M ap di w bagay. M tande gen moun ki remake, mesye ap pale. Yo di nèg Amel la, nèg Amel la, yo di li pa masonlòj. Sa di ke si w di m pa masonlòj, ou gon bagay. Ou tcheke m. Yo di l pa ougan. Sa di ke ou enfòme. Yo di misye pa nan afè maji. Men misye gon bagay sou li. Misye gon bagay sou li. Gade, sa w wè a se sa m gon bagay sou mwen. Sa w wè a se sa. Gon bagay sou mwen. Ou ka pa konn non l. Se yon bagay ou gen anndan w. Menm ou menm pa ka konprann. Menm mwen menm m pa ka konprann. Se yon bagay ki anndan m. Alelouya. Li depase w. Li depase. E wè w dwòl. Li depase w. Se yon misyon w genyen. Ou pa gen chwa. Bagay la anndan w deja. Ou pa ka retire l. Eh! Alelouya! E pa fòt mwen, m ap di lemonn antye. E nou mèt ranje, nou mèt ranje kò nou. Nou mèt ranje kò nou, m gen misil nan men m pral tire byento. Ranje kò nou. Tout gouvènman dan lemonn yo, nou mèt ranje kò nou. Misil mwen pare! Koyara kiyahona manakiyara. Tukoyara kiyahotam. Sonje m di w, de tous les temps, pou yo konnen on Dye se vrè Dye w ye, se an fonksyon de batay. Pou yo konnen se vrè Dye w ye, se an kisa? E batay pou n batay, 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 batay pou n batay. Tire reyon m ap tire reyon, lanse reyon m ap lanse reyon, fè ekspedisyon m ap fè ekspedisyon. Amèn, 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 amèn. Kenbe liv baka, ayayay. Kenbe liv kabalis ou. Mwen m ap kenbe Bib mwen nan men. Amèn, amèn, amèn. Lanse, lanse. Fè apèl a prensipal. Mwen m ap fè apèl a des anges de Dieu. E batay pou n batay. Amèn, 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 legliz la. E batay pou n batay. Toyada kia. Otokoyera kia odama. Mande. Men yo la, men pastè Edner la. Lè l rive Pòdepè, l ap etabli yon baz. Yon bann sanpwèl debake sou li. Yo debake sou li tout koulè. Yo debake avèk zam. Yo debake avèk frenn. Yo debake avèk manchèt. Oh, gwo wòb sanpwèl yo sou yo. Yo vin manje piti a avèk tout baz. Alelouya, men yo pa konn si l gon bagay sou li. Malerezman pou yo, misye ret la nan koneksyon pa l la. Paske, mare senti nou pa jwenn san lè m ye wi. E m di yon nèg sou teren an la, si w ap fè ekspedisyon, di m w ap fè ekspedisyon. Epi pou ekspedisyon pa nou kwaze. Ah. Pa pale anpil. E pa m di bagay, m pa kwè w ka sipòte yon ekspedisyon pa mwen. Ekspedisyon vle di w voye kote m, mwen m ap voye kote w tou. Se yon batay li ye. Ou voye kote m. Ou voye kote m. E mande pou tout kretyen. Kale je w. Met tèt nou ansanm kounye a. Men kale je w. Met tèt nou ansanm. Paske yo voye kote nou, nou menm fò nou te prepare nou. Pou n voye kote nou. Sè Manèz ou la. Alelouya. Alelouya. Legliz la, ke Bondye beni w, wi. Alò, se poutèt sa nou pale w de, n ap pale w de 5 fò, 5 saj la, 5 fòl la ki se nan tan. Se de antite antagonis. Fòl, saj. Epi sa dyab la fè? Dyab la pran, li pran nou, melanje nou, epi l fè w legliz fòl e saj. Kounye a, lè w ta kwaze avèk yon saj, ou pa konn si l saj, ou pa konn si l fòl. Gade la, moun nan oblije rete nan yon kwen. Gon pil moun ki ta konvèti, men yo remake gen twòp foli nan mitan nou. Yo pa konn si gen saj ki pote menm Bib, k ap chante menm chan, k ap site menm Jezi. E pa sa? Gen yon masonlòj ki di m, li di m, Pastè Amel, pou sa m wè nan kan pwotestan an, e konsa langaj li ye, li di m prefere ret kote m ye a. Paske pou tèlman m wè ipokrit, pou tèlman m wè pastè ap devore pastè, pou tèlman m wè pastè pa vle wè pastè. E sa fè m ap di ankò, pou lemonn antye tande m. Mwen te di sa, m ap repete l. M pa gen pyès pastè m gen pwoblèm avèk yo nan peyi a, ni dans le monde. E si yon pastè ta konnen m gen pwoblèm avè w, vin di m sou chè a. Ki pwoblèm mwen ba ou, ki tò m fè w pou m mande w padon? Malerezman, gon pastè ki ret dèyè do la, depi n vini, bon, m pa konn sa k pase li, li voye di m avanyè pa yon fidèl mwen, li di, di pastè Amel m kite kay la pou li, si l vle l achte l. Li di, bon, finalman, m kite kay la pou li, m kite kay la. Li di, si m vle, m va achte l. Yon pastè. M bezwen jwenn pastè a pou m ta jwenn li, pou l ta di m kisa m fè l, menm lè l vin la, li ta monte chè a la, si l posib, m t ap mande l padon devan tout moun. E si se yon kantik m chante, kantik la te fè w mal, m ap mande w padon, e m ap di w sere padon pou mwen toujou, paske m ap balanse lòt kantik ankò. Paske gen de lè kantik mwen yo se yon ekspedisyon li ye. E fò m chante, e pa de ekspedisyon. Tout moun dans le monde wè yo voye ekspedisyon sou mwen. Lè yon nonm kanpe l di w bout Amel, e pa ekspedisyon l voye sou ou. Ou menm menm, ou menm menm, si w met bout sa nan lespri w, lè w gade w wè w bout vre. Gade, m repouse ekspedisyon an, tande. M repouse l. Gade, m tèlman an antye, m gon sèl madanm. M tèlman an antye, m pa gen pitit deyò. M tèlman an antye, m pa gen fanm deyò. M tèlman an antye, pa gon madanm la, pa gon fidèl la ka di m te manyen yo. M de men yo, bèl fanm yo ye. Yo leve nan men m. Ou wè, m tèlman an antye, m pa konn vòlò. Pa gon moun nan peyi a, pa gon bank. Gen gwo moun, homme de loi k ap tande m de près ou de loin. Yo poko janm rele m nan tribinal pou vòlò. M pa gen dosye sa a. E ti dosye y ap bat pou fè a, se yon ti dosye ekspire ki pa. Tout moun, tout homme de sens, de bon sens, wè se yon bagay nyè. A yon bagay nyè. Eskize m wi, silvouplè, san ke m pa enfliyanse pèsonn, yon senp bagay nou di la. M swete ke pou moun pa pran l pou fè kapital avè l, etsetera. Èske legliz la avèk mwen? Paske y ap veye m nenpòt grenn pawòl m di, pou yo transfòme l. Men m ap di w yon bagay, ou ta wè yon nèg hardi tankou m, yon nonm brav tankou m. Gade, gade figi m. M fre. M pa pè pèsòn. Levanjil mwen sou mwen. M mache lè m vle. M antre nan monn envizib, m souflete Satan lè m bezwen. M antre kay Satan, m pran fidèl mwen. M antre nenpòt kote anba lanmè, nan twou wòch, nan vout, dans les montagnes, nenpòt kote. Amèn. M antre lakay yo, m al resisite mò. M antre lopital, m al leve moun ki mouri lopital. M al pran yo, etsetera. Ou ta wè, ou ta wè, ou ta wè grenn sòlda Bondye sa a ka nan griyen dan. Ah monchè. On sòlda konplè m ye. E si nou gen dyab nan nou, ann fè on apèl, al met dyab sou ou, epi vin ban m lanmen. Vin fè dyab ou a travèse m. Mwen m ap fè Sentespri m nan. Oh, gade m di sa m gen anndan. Oh, m pa, gade m di sa m genyen an. M ap fè bagay m genyen an. E m ap di w yon bagay. Oh mon Dieu. Men sa m ap di ankò. M ta bezwen yon satanis nan peyi a. Ou wè sa? E sèvyèt mwen li ye. Li chaje suè ladan l. M ta bezwen yon satanis k ap di Satan reyèl. Satan, Satan se vrè Dye. M pa gen pwoblèm. Mwen m ap di w Jezi e vrè Dye. Ban m mouchwa pa w la, m ap ba w pa m nan. Bon, poukisa yo pa reponn mwen? Ah. M konnen nou gen mouchwa koulèv, m konnen nou gen mouchwa gwo demon. Fè yon demon, fè yon demon tounen yon mouchwa. Lonje l ban mwen, m al lakay mwen avè l. Mwen m ap lonje pa m nan ba ou. Poukisa yo pa reponn? Ah. M mande nou reponn. M mande nou reponn kot masonlòj yo, kote reprezantan vodou yo reponn. Reponn. Alelouya. Moun gen mouchwa tig, tout moun gen mouchwa. Menm si l te gen 7 presipote ladan l. Menm si l te gen 17 presipote ladan l. Vin avè l. E an verite, m p ap janm pot tèt mwen ba w, paske ou pa gen ase de pwisans. Paske m ka boule tout nèt alafwa. M ap voye yon lòt sòlda. M ka voye pastè Blanc, m voye pastè Daniel, m voye. E si m ta voye w, m ta voye w, m tande ou gen bagay nan bra w ki monte depi lè sa bwa fè w mal, m pran 4 pastè w. Ou ta, m ta fin voye w pou ta di m ou gen pikotman, ou wè bra w ap anfle, m pran pa 4 pastè w. Ou pa ka dòmi. Ou tande, ou tande. Ou tande plizyè bri nan tèt ou. Ou tande senbal, ou tande tanbou, ou tande gita, ou tande krikèt, e pa la. E pa la. Ou pa ka manje. W ap mèg. Vant ou ap gwo. Cheve w ap siwo, pye w ap sèch, e pa la. Alelouya! An nou di alelouya! Gade, gade, e kounya la, mezanmi, m ap di ankò pou tout limanite tande m. Nou di levanjil pa reyèl. Bon mwen m mande pratik. Sispann radote. Al chèche yon dambalas 17 tèt. Ansyen prezidan Preval, li t ale o Benen, li t al chèche yon gwo koulèv met nan kou l. E pa moun k ap di mwen li jounal la. Li di l al chèche koulèv sa a pou moun k ap envoke vrè Dye yo. L ap pase nan tele nasyonal. E m li jounal la. M monte kwazad mwen nan Channmas. Pandan ke mesye Preval te prezidan. M di mesye Preval, men pastè Amel nan kwazad sou Channmas la. Vin a koulèv la. M di mesye Preval, vin ak koulèv la. Lage l sou Channmas. Lage l pou l ap vini, mwen m ap vin sou li. L ap file lang li, mwen m ap balanse. Pa gen nan peyi a. Pa gen nèg konn tounen dife. Dèyè mikwo, mwen m pa fò dèyè mikwo non. M pa fò dèyè mikwo. Depi sou Preval te gen yon woumble dyabolik nan Kwadèboukè. Kay aprè Dye Selina. M te di yo dyab p ap desann. An 2007, au nom du sang versé de Jésus-Christ. Yo envite Preval, minis, e minista. Yo ka envite tout sanpwèl, tout bizango nan peyi a. Gade m byen, se mwen ki te di o non de Jezi dyab p ap desann. E m bloke l. O non de Jezi, seremoni fè yn semèn pa reyalize anyen, dyab pa desann, manje gate, bèt pa mouri. Desepsyon. Ou wè sa? M te di, e sa k fè mesye a vekse pou l vekse a, l te di l ap konbat mwen an. Yo konbat mwen vre. Men èl m anviwone, m anvlopè. Wouuuh! Yo konbat mwen vre, men tu me poussais pour me faire tomber. La droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. Aïe, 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 je ne mourrai pas. Et je raconterai. Mesye, m ap di w yon bagay. M ap di sa devan lajistis ayisyèn. Tribinal premyè enstans, tribinal kou dapèl, tribinal kasasyon, lòt tribinal yo, m pa sonje. Ou konnen m pa fò. Tout lòt tribinal yo. Si e sèlman si m pa ka kanpe sou chèn nan la pou m fè deklarasyon pèsonèl mwen, pou moun di m ap atake vodou, mezanmi vin arete m la. Si m pa ka kanpe sou chè m nan la, chè Bondye ban mwen pou m preche a, sa e pa chè mesye deyò yo non, sa e pa m li ye. O non de Jezi, wè sa, li sòti jous Boston. Wè sa, kòb mwen k achte l, kòb legliz la k achte l. Li pa gen kòb masonlòj ladan l, li pa gen kòb pwostitiye ladan l. Kòb Bondye li ye. Li pa gen kòb leta ayisyen ladan l. M tande y ap rele depatman dè kilt. Depatman dè kilt, direktè depatman dè kilt vin arete m la a. Vin di m m pa gen dwa konbat dyab nan peyi a. E an verite, nou mèt vin arete m la a mesye. Vin di m pa gen dwa konbat dyab. Vin di m pa gen dwa site non dyab la. E pa m di ba mesye, si n ka fè sa, vin fè l. Depi nou wè fè l, menm avoka m pa bezwen. Kite m mouri nan prizon. Oh, la a. Bon, m ta renmen jwenn, m ta renmen yon moun ki ta, m ta renmen jwenn kiyès moun ki ka vin di m pandan m sou chè a la a pou m pa preche kont pederas. M te voye rele w. M al devan pòt ou. M al anndan lakay ou. M al sou chè w. M te di w fò w tande radyo m. M pa voye w sou YouTube, m pa voye w sou Facebook. Men kounya la, kounya la, si w pa vle m pale, a, m pral monte volim pawòl mwen pou w ka fizye m menm, pou w ka arete m. Paske w wè peyi Dayiti, se sèl peyi moun lib pou fè sa w vle konsa. A, m pa tande nou, m pa tande nou. Ou kwè nou ka sipòte misye?